survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. You will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Mèsi, ou mèt chita. You may be seated. Fè kè w kontan, jou delivrans ou a rive. Be happy, your deliverance has arrived. Fè kè w kontan, jou delivrans ou a rive. Make yourself happy, the day of your Sa se sijè mesaj la maten. Konbyen moun ki t ap tann yon delivrans kay Bondye maten? Has anyone been waiting for a day of deliverance? Oh my God, m t ap santi legliz la pli excited si m te tande yon gwo amèn. Konbyen moun t ap tann yon delivrans kay Bondye maten? How many of you are waiting some deliverance from the day, from the M pa Lord's konnen, house? Anpil fwa gen moun k ap tann delivrans nan men IRS. A lot of time you Delivrans sou latè pasajè. Your deliverance is passing by. Delivrans ou ka jwenn sou latè, The deliverance that you may find on earth, yo pasajè. They are passing by. Men delivrans ki soti nan Bondye, The deliverance from God, li etènèl. It is eternal. E delivrans n ap pale w maten an, The deliverance we are se yon speaking of kle tout lòt delivrans. is the key of all Si ou deliverance. resevwa delivrans sa, If you receive si ou it, dakò delivrans sa lakay ou, if you receive it, ou pa ka gen pwoblèm pou tout lòt delivrans ou bezwen. Find trouble for all. Paske se yon kle pou ouvè tout lòt pòt delivrans. This is the key for other deliverance. Le Saint-Esprit est notre délivrance. The Holy Spirit is our deliverance. Konbyen moun ki kwè sa maten an? Do you believe it? Pou konprann ke Sentespri se delivrans, For you to understand that the Holy Spirit is fòk the m fè kout deliverance, pye avè w dan Lansyen Testaman. We'll go to the Ancient Testament Pou wè mizè lòm t ap soufri, to see the misery of man, soufrans lòm t ap andire the suffering they endured lòske Lespri Bondye pa t la. When the Holy Spirit wasn't there. Pèp d'Israël The people of Israel est le peuple de Dieu. And are the people of God. Men sa k vin rive, se ke pèp la potko genyen Bondye nan lavi l. They didn't have God in their lives. Lòske pèp la te an Ejip, When they were in Egypt, yo pa t konn Bondye. They didn't know God. Moyiz te travay pou yo te konn Bondye. Moses worked to know God. E lòske yo fin travèse lamè Wouj, After they crossed the Red Sea, yo antre nan le dezè. They came to the desert. Yo kòmanse plenyen. They started Pou complaining. y ap di konsa, So, poukisa Moyiz vin mennen nou mouri la? So they started saying, "Why did Moses bring us here?" Sa vle di tout espwa yo se sou Moyiz. Their hope were on Moses. Tout sa yo bezwen se Moyiz ki pou ba yo l. Whatever they need, they wanted it from E pandan Moses. sa, yo wè Moyiz avèk yon baton l ap mache devan yo. But they saw Moses with a rod. Sa vin fè ke chak fwa yo devan yon difikilte, Every time they were facing a yo vin difficulty, pi move. They became very Paske yo pa wè nan Moyiz yon moun because they didn't see in Moses ki ka delivre yo. Or someone that could deliver them. E si ou konsilte Bib ou depi Jenèz, Egzòd, eskize, chapit 16, If you find from Exodus chapter lòske pèp la rive au bord de la montagne de Sinaï, when they came from the Mount of Sinai, yo t ap plenyen pou manje, they were complaining for Bondye food, ba yo lamann. And God gave Yo them. t ap plenyen pou dlo, They were complaining for Bondye fè dlo sot water. nan wòch la. God gave them water from the rock. Men lè lè a te rive, When the time came, nan chapit 20, in chapter 20, pou Moyiz te monte sur la montagne de Sinaï, Moses to go up to the mountain pou of l t al chèche les instructions, to find instruction, pou l t al chèche les 613 lois, to find the 613 laws, pou ke pèp la te kapab aplike, so they could apply. Ebyen, pèp sa, yo te vire do bay Moyiz. They turned their backs from Moses. Dans le chapitre 32, In chapter 32, Exode, in Exodus, vèsè 28, in Exodus Si w li 32, depi verse le verset 28, premye, from verse 1, w ap jwenn kote ke you find that Moyiz, apre 40 jou li fin fè sur la montagne, after 40 days on mountain, pèp la di konsa, the people said, Moyiz sa, that Moses, ki pran nou sot an Ejip la, who took us out ki mennen nou nan dezè a la, who took us out from Egypt, li di l monte sou mòn nan l al priye. He said he went to pray. Li mouri, li p ap tounen ankò. He's dead. He's not coming back. An nou fè yon dye pou n adore. Let's make ourselves a God so Paske we nou can pa konprann sa nonm sa ap regle. Because we don't understand Nou what pa konprann sa nonm sa ap fè. We don't know what he's doing. Byenneme dans le Seigneur, maten an, Brothers and sisters, m ap di w yon bagay. Let me tell you, Lè w wè yon sèvitè Bondye devan w, see a servant of lè w wè yon sèvant Bondye devan w, When you see a gon grenn bagay ou bezwen konnen. There's something that you Ki koneksyon nonm sa ak Letènèl? What is M ap di avè w maten an. Èske w la avè m dakò? Èske w la avè m? koneksyon nonm sa avèk Bondye? What is their connection with Èske l God? gon relasyon ak Bondye? Or is there any Èske l gon kominyon ak Bondye? Is there communion with Sa kapab ba w fòs pou asire w the strength ke ou an afè avèk yon òm de Dye. That you are with a Le man of peuple God. d'Israël pa t konnen si yo te an afè avèk yon òm de Dye. They didn't know they were dealing with a Yo man te of konprann yo God. te an afè avèk yon majisyen. They thought he was a magician. Èske w la, eh? Yon majisyen se yon òm òdinè kanmenm. A magician is ordinary. Gen kote l rive l p ap kapab. There are some things, some Oh, places. Pastè Abraham, kòman yon majisyen fè yon òm òdinè? How could they be Ebyen, ordinary? m ap retounen ann Ejip avè w ankò. Let me go back to Egypt. Lòske Moyiz, òm de Dye, amèn, Moses, the rive man an of God, Ejip, when he came to avèk Egypt, baton an nan men l, èske w la avè m? Bondye bay Moyiz lòd. God gave Lè w rive devan Farawon, When you came lage baton an devan Farawon. Release the rod. Baton an ap tounen koulèv. The rod would become a E lè baton Moyiz la tounen koulèv, When it became a serpent, majisyen yo parèt. The magician Yo lage baton pa yo tou ale la. Baton Moyiz la vale baton pa yo. And the rod Ay, ay, èske w la avè m? Èske w la? Sa vle di ke ou kòmanse wè diferans ki genyen ant yon òm de Dye You see the difference avèk yon majisyen. Between a man of God E òm de Dye kontinye ap fè mirak. The man of Majisyen kontinye ap fè menm bagay. Continue to do Gon miracles. Kote majisyen yo rive. A place Yo di m pa kapab ankò. Kite pèp la ale. We're not able to do anymore. Ah, Let the paske people Moyiz go. pa t yon òm, li pa t yon majisyen. Moses Men was Moïse était un homme de Dieu. Moses was a Alelouya. Bondye sa n ap pale a. The God that Bondye sa ki ka fè tout bagay. The God that can do everything. Bondye sa n ap pale a. The God we're speaking of. Bondye ki tout kote an menm tan. The God who is everywhere. Bondye sa n ap pale a. The God that we're Bondye ki konnen tout bagay. He knows everything. Lè yon nonm gen koneksyon ak Bondye sa, You have a connection. pa gen anyen ki ka pase. There's nothing. Paske Bondye w la, Because l ap revele w sa l dwe revele w. He is going to reveal Èske w la avè m jiska mentnan? Kriye alelouya. Ann di viv levanjil. Di viv Bondye vivan. Bondye vivan. Pèp Izrayèl nan sitiyasyon difisil. The people of Israel were Zye yo poko ouvè sou Bondye. Their eyes were not yet Men zye yo se sou Moyiz li ye. They were on Moses. Yo wè Moyiz fè mirak, li fè kòmsi pou yo menm se yon maji Moyiz fè, li frape l, li fann lanmè. They thought that Moses was just doing E sa k fè lè yo rive nan chapit 32, When they came to chapter 32, yo di Moyiz mouri. They said he died. E kounye a, ann fè yon dye pou n adore. He said, "Let us make a God so that we can worship." Lè Bondye wè sa, When he saw that, apre God, Moyiz fin resevwa lè kòmandman, before Moses received the Bondye di Moyiz, God said to Moses, Pèp ou a vire do ban mwen. Your people turn their backs on Ou tande sa Bondye di pèp Moyiz la? Your people turn their backs on God. Alò ke Moyiz pa t menm la lè Bondye te rele Abraram. E poutan, Bondye di Moyiz, pèp ou a. God told Moses, "Your people." Hey, m ap di w sa, ou menm ki se lidè legliz la. You who is a leader, Make sure w gon relasyon ak Bondye. Make sure you have a relationship. Èske w la avè m jiska mentnan? Ou menm k ap travay pou Bondye. You who are working Make sure w gon relasyon ak Bondye sa. Make sure you have a worship. Paske se li menm k ap fè w travèse. Because he'll make Se li menm k ap pèmèt ke w reyisi. He allows that Se li menm k ap pèmèt ke w fè siksè He makes you nan sa ke w ap fè pou li a. Everything you do. Se sa k fè m ap di w, That's why we isit la nan Betleyèm, here at Bethlehem, si w konprann se moun senp ki isi a, m regrèt sa pou ou. Paske nou menm isi a, koneksyon nou, se avèk Letènèl dèzame, se avèk Dye Toupwisan, avèk le Rocher des siècles, se avèk nonm sa nou an afè. We are dealing with him. Sa k fè n ap di w maten an, That's why we're letting you ranje kò w pou fè levanjil. Amen. Alelouya. Moyiz Moses desann sou la montagne de Sinaï. He came down. Tande byen, pa mèt li filme mesaj la, non, n ap pale w de Pannkòt. He came down from the mountain N ap pale w de la of Sinai. délivrance. We're talking about N ap deliverance. montre w kijan ou vrèman te bezwen delivrans. You needed deliverance. E kòman jiska mentnan gen moun ki anndan sal la la Even now, there ki bezwen delivrans. Who needs deliverance. Alelouya. E nou jwenn ke Moyiz desann mòn nan. We saw that Lè Moyiz desann mòn nan, when he came Moyiz down the rive, mountain, li jwenn Arawon he saw Aaron bay lòd gave the order pou fann tout meday, tout lò k te genyen. To Pou Pou kapab fè yon vo dò. To take the jewelries to make a false Pou yo adore Dye sa. So that they could worship. Moyiz fache. Moses was upset. Moyiz pran plak yo. Moses took them. Li lage yo atè. And he crushed them. Li kraze yo. He crushed them. E menm kote a, And from then, Moyiz di tout sa k pou Bondye, asanble bò kote. Moses said, "Anyone who is for God, Tout sa k pa pou Bondye, fè yon lòt bò. Anyone who is not for God, Epi tout sa ka reyini bò kot Moyiz yo. And those who came by Moses, La famille de Lévi. The family of Levi, Labib di, the Bible said, yo tonbe sou lòt moun sa yo te sou lòt bò a. And they came down to the other Te gen people. anviwon 3000 moun ki mouri. There were 3,000 people who died. Èske w la avè m jiska mentnan? Amen. Kenbe sa pou mwen. 3000 moun mouri ki lè? Nan moman Moyiz desann sot sou mòn nan. 3,000 people La colère de Dieu enflammée. The anger of God Li was, touye yo. He burned them up. Maten an, èske w pa santi pèp sa te bezwen delivrans? This morning, don't you know that these people needed Yo fè deliverance? kòlè Bondye anflame. They made the anger of God be Yo mouri Bondye. inflamed. La colère de Dieu detwi yo. And the anger of God destroyed E them. non sèlman apre la montagne de Sinaï, After the mountain of Sinai, si w ale nan Nonb chapitre 16 la, kontinye epi avanse pi devan. From Numbers chapter 16, Pèp la kontinye rebele devan Lesenyè. They were rebellious before the Letènèl Lord. lage sèpan brilan. And the Lord released a Li serpent. touye anpil ladan yo. He killed a lot of them. E apre, li fè Moyiz leve yon sèpan de ren. And after that, he told E li di Moses, Moyiz, kèlkeswa moun ki gade sèpan sa, anyone who looks at the serpent, yo ka jwenn gerizon. They will find healing. Pèp la te bezwen delivrans. The people needed deliverance. Sa pa t sifi pou pèp la. It wasn't enough for Pèp la them. rive nan peyi Kanaran. And he came, they Yo came to, tonbe dezobeyi Bondye. They were being disobedient. Bondye livre yo a lòt nasyon. He released them to other nations. Li touye yo. He killed them. Yo rete an esklavaj. They were in slavery. Pèp la te bezwen delivrans. The people needed deliverance. Jiskaske nan Ezekyèl 36, Ezekiel chapter 36. Bondye pral met nan bouch Ezekyèl. And God would put in the mouth of Ezekiel. Mwen pral fè yon choz, je vais faire une chose nouvelle. I will do a new thing. Mwen pral fè yon lòt bagay pou pèp la. I will do another thing for the people. Sa k fè kou yo rèd konsa. That's why they are Sa k fè yo rebèl konsa. That's why they are Se paske yo gen yon kè de pyè. It's because they have a heart Yo pa an mezi pou yo swiv kòmandman m yo. They're not able to follow our Men m pral fè yon choz nouvèl. But we are gonna do something Dans le verset 26, 27. Verse 26, 27. Ézéchiel chapitre 36. Ezekiel chapter La Bible dit, The Bible says, Bondye di, God m ap chanje kè pèp la. I'm gonna change M ap retire kè de pyè la, e m ap mete yon kè de chè. E m ap mete lespri m nan yo. I'm gonna put my spirit in them. Lapè Bondye avè w. Lè nou rive nan Joël chapitre 2. Amen. Joel chapter 2. Bondye di yon bagay. God said something. Apre tout detwi pèp sa fin detwi. After the destruction, Apre tout malè fin fonn sou pèp sa. After the calamity, Mwen pral fè yon lòt bagay. I'm gonna do something. Mwen pral repann lespri m sur toute chair. I'm gonna release my spirit. E tout chè And every flesh pral gen kapasite they will have the pou yo pwize nan mwen menm. To be E zye yo and their eyes pral an mezi they'll be able pou yo wè m. To see me. Zòrèy yo Their ears pral an mezi pou tande. Will be able to hear. Non sèlman sou lèzòm, sur tous les hommes, Not only on all, men li pale sur les servantes et les sèvitè. But he also speaks on Sa vle di ke quand il s'agit de l'Esprit de Dieu, When it comes to the Spirit of God, li pa fè aksepsyon de pèsonn. He doesn't have any favoritism. Quand il s'agit de la délivrance de Dieu, When it comes to the li pa fè aksepsyon de pèsonn. There is no favoritism. E se sa ki fè ke nou ka di w maten an, That's why we're letting you know au jour de la Pentecôte, n ap pale la, of Pentecost. Oh, étymologiquement, ki vle di Pentecost sa, Pentecost. An grèk, In Greek, ebyen, ki siyifi 50. It means 50. 50 sa, That 50. Nan Lévitik chapitre 25, Leviticus vèsè 1 a 8, verse 1 to w ap wè Pentecost sa, You will find an tèm de Pentecost 50 la, in terms li of egziste, It exists. Se sa yo rele jibile. That's what you Lapè Bondye avè w. call Jubilee. Jibile. Jubilee. Jibile vle di Jubilee means rekòmanse. To rebegin. Jibile vle di Jubilee means kòmanse anouvo. Begin with Donk, sa vle di ke youn nan bagay ki enpòtan, One thing that is important, Lorsque la Bible dit, when the Bible says, nan Actes des Apôtres chapitre Acts chapter premye, verse 1, vèsè 8, chapter 1, verse et 8, vous recevrez sur vous you will, une puissance, you will receive power, et vous serez mes You témoins. will become my Et cette witnesses. puissance, This is power. C'est l'Esprit de Dieu. It is the Spirit of God. Cependant, Pwomès la te fèt. That promise was done. Depi nan Lansyen Testaman. From the Tankou m te di w. Ancient Testament. Jezi vin vini. Jesus came. Li vin konfime pwomès la. Comes to confirm. Selon Jan 14. According to Vèsè 14, 15. Verse 14, 15. Li di, m prale. He said, I'm leaving. M ap voye yon konsolatè pou nou. I will send a E konsolatè sa a. And that Nan vèsè 23. In verse 20, Nan vèsè 24. Verse 24, Nan vèsè 25. 25, Nan vèsè 26. 26. Selon Jan 14. John Labib di konsa, The Bible, konsolatè sa a, that comforter, li pa sèlman yon konsolatè, it's not only men l ap yon anseyan, but he will be l ap yon gid, He will be your l ap yon èd. He will be a Lapè Bondye avè w. Lè Sentespri de Dye rive lakay ou, ou pa ka rete jan w ye a. Lè Sentespri de Dye rive lakay ou, ou pa ka santi w on lou pou kont ou ankò. You cannot be by yourself. Lapè Bondye avè w. Paske Sentespri de Dye, Holy Spirit, il est notre consolateur. Konbyen moun ki bezwen konsolasyon maten an? Konbyen moun ki santi yo swaf maten an? Èske w vle ouvè kè w bay Sentespri an? Release your heart to the Holy Spirit. Se sèl Sentespri ki kapab pase swaf ou. He can quench your thirst. Ay, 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 Sentespri sèlman ka delivre w. He can deliver you. M pa konn kisa w fè I don't know what you did pou santi w viv alèz. Pou viv alèz. To be comfortable. M pa konn kisa w fè I don't know what you did pou santi w viv byen, pou gen lapè. To feel that you need M pa konn kisa w fè I don't know what you do pou santi w gen lajwa. To feel that Men you la need Bible joy. di, The Bible amen, says, nan Jan chapitre 16, glwa, Chapter 16, la Bible di, amen, The Bible says, lòske when le Sentespri vini, when the Holy l ap ba w yon jwa, He will amen. give you a Oh, pèsòn moun p ap ka retire jwa sa nan ou. Can you take Pèsòn moun p ap ka retire l nan ou. No one can take away E jwa sa, that joy. li pa vin de mari ou genyen. It's not about your Jwa sa, That joy. li pa vin de lajan ke w genyen. It's not about your money. Jwa sa, That joy. li pa vin de pitit ke w genyen. It's not about your Men l ap vin children. dirèkteman de Bondye. It's from God. E se sa k pral fè. Ay, ay, ay. Menm si gen pwoblèm. Even though Menm there's si pitit pa konprann ou. Even though your Menm si mari pa konprann ou. Menm si zanmi pa konprann ou. Paske w gen Sentespri anndan w, w ap viv, w ap viv, w ap viv, e w ap travèse. And you will go across. Sa k fè m ap di w maten an, That's why we say si w pa gen Sentespri kòm èd, if you don't have ou chire. You're in trouble. Ou chire. You're in trouble. Paske tout sa w ka posede sou latè, Anything yo ka that you vire can do ba ou. have, if they can turn their backs. Bon zanmi ki toujou mèt konte sou li a. The best friend that said, Lè w nan moman malè, in the bad li ka time, vire do ba ou. they can turn E w ap sezi pou tande se li k ap pale w mal. And you will be ashamed to hear that they'll be the ones. Paske Labib klè avèk pawòl li. Nan Jeremi chapitre 7. In Jeremiah chapter Malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Et malheur à l'homme qui prend la chair pour appui. Donk, pa konsekan, maten an, kiyès ou bezwen? Who do you need? Ou bezwen Sentespri. You need the Spirit of Lòske nou pale de Pannkòt, When we speak about se yon fèt jwif ke li ye. This is a Jewish festival. 40 jou apre yo te sòti an Ejip, After 40 days, nan moman yo te resevwa les 10 commandements, when they received sur la the montagne de Ten Sinaï, Commandments from the mountain yo of pa janm Sinai, sispann fè fèt sa. They never Yo rele l Pannkòt. They called it Se pa Jezi vin avèk Pannkòt. Jesus didn't come Pannkòt with te egziste Pentecost. depi It existed Ansyen Testaman. from the Ancient Èske w la avè m jiska mentnan? Alò, Jezi chwazi kounye a, Jesus chose nan Actes des Apôtres chapitre 2, Acts chapter 2, pou l manifeste Lespri li manifest his nan moman Pannkòt la. In the time of Ki moman l te ye ankò? What time was it? Moman 3000 moun te mouri a. When the time of Moman dife a. Ay, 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 ay. Pa gen moun ki la avè m. Men nou kenbe l pou mwen, pa kenbe l. Wow! Nan moman 3000 moun te mouri a. It was the time 3,000 Paske se dife k ap tonbe. Because it was fire. Se te dife k ap tonbe. It was the time of Se te fire. manchèt ki t ap tire. It was the time of Se te fire. moman tèt chaje. It was a bad time. Jezi, Bondye pral fè yon lòt bagay. Nan menm jou a. And God will do a new thing. Nan menm jou a, l pral fè yon lòt bagay. Labib di, The Bible dans l'Acte des Apôtres chapitre 2, in Acts, les disciples, les 120 disciples, The disciples, yo reyini dans la chambre haute. Paske nan Actes des Apôtres premye, Acts chapter 1, Jezi te di yo, ale a Jérusalem, al tann mwen la. Epi se nan moman an, pandan yo te rete ansanm, yo t ap lapriyè. Epi Lespri de Dye te desann sou fòm lang de fe sou tèt chak de disip yo. E se alò ke yo te kòmanse pale an lang. Yo te. kòmanse pale an lang. Yo kòmanse pale an lang. Yo te santi yon lòt bagay k ap pase nan yo. Yo santi lajwa. Yo santi lapè. Yo santi lalibète. Paske Bondye antre lakay yo. Leve Bondye avè w. E lòske Pyè santi bagay sa, Pyè santi l pa ka ret chita. Pyè pa ka ret chita. Pyè kanpe. Pyè kanpe. Peter stood. Pyè sòti deyò. Peter came L al preche levanjil sa. To preach the L al gospel. pale de Sentespri sa. He went to speak L al pale de Bondye sa. He went to L al pale de Jezi sa. He went to speak. Genyen 3000 nanm ki vini a la konvèsyon. Woy, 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 woy. Who got saved. Gen 3000 ki te mouri. There were 3,000 people who died. Lè Sentespri vini, 3000 sove. Ay, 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 ay. When the Holy Spirit came, 3,000 E people se sa got k fè saved. Labib di, That's why the Bible la lettre tue. La lettre tue, the letter kill. The letter kills. Sa vle di ke lalwa, li fè w wè peche, li pa ka fè anyen ankò pou ou. The law cannot do anything for you. Apre lalwa fin montre w peche w, After the law teaches li you, kondane w. After it shows you, Èske w la avè m? E se poutèt sa, lè Moyiz sot sou montay la avèk lalwa. After Moses came back from the law with the law, M ap tèmine avèk grenn pawòl sa. Let me stop with this word. Lè Moyiz sot sou mòn nan avèk lalwa nan men. When he came down with the law, Apre tout sa Bondye fin di l. After all that God told him, Depi chapit 20, from chapter nan Egzòd chapit 20, Exodus, rive nan chapit 31. And to arrive to chapter 31. Se lalwa, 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 lalwa. It's all about the law. Lè Moyiz fin tande tout bagay sa yo. After he heard about all these things, Pinga w adore lòt dye. Do not worship other gods. Pinga w pwostène devan lòt dye. Do not bow down before Pinga w other gods. konvwate, pinga w fè dis, pinga w fè dat. Do not want this or that. Lè Moyiz rive, l wè tout sa Bondye te di l yo. After he saw that everything, Se sa l wè pèp la fè. That's what he saw the people Se were sa doing. lalwa te montre. That's what the law showed them. Kisa lalwa fè? Lalwa kondane. The law is there to condemn. 3000 moun mouri. 3,000 people died. Men Jezi vini. And Jesus came. Avèk lagras. With grace. Li ban nou delivrans gras la. He gives us the deliverance. Le sceau de la grâce qui est le Saint-Esprit. The seal of the grace is the Holy Spirit. E l fè w kado l maten an. And he gives it to you this Konbyen moun morning. ki resevwa Sentespri? How many of you have received the Holy Spirit? Konbyen moun ki eksperimante Sentespri? How many of you have experienced the Holy Spirit? Mèsi. M pa pale w maten an de kapasite moral ke w genyen non. I'm not speaking of your moral capacity. M pa pale w maten an de edikasyon non. I'm not talking about education. M pa pale w maten an de ran sosyal non. Neither of your social status. M pa pale w de vi ekonomik non. I'm not talking about your economy. M ap pale w de Sentespri. We're talking about the Holy Spirit. Le Dieu Tout-Puissant. The God ki vin abite anndan nou. Who comes to live in us. Ki fè ke w viv avèk libète. Makes you live with liberty. Ki fè w viv avèk delivrans. Makes you live with deliverance. Libète sa m ap pale a, m pa pale w de libète fransè te ba nou. Nou te pran nan men fransè. The liberty that the French gave us. Santi pou m di w grenn pawòl la ki fò, prete atansyon avè l. Èske w konnen yo di yo pa bay libète, se pran w pran l? Èske w konnen sa? Do you know that they said we don't give liberty, you take it? Libète sa w pa t ka pran. That liberty, you couldn't take it. Se ba ou pou yo te ba ou l. They had to E Jezi sèl ki te ka bay li. E sa k fè l bay li. Jesus can give it to E sa k fè l rele gras. That's why it's called grace. Mèsi bokou. E sa k fè l rele gras. That's why it's called grace. Konbyen moun ki santi y ap viv nan gras la? How many of you feel that you're living in grace? Ou konnen lè w ap viv nan gras la, ki sa l ye? When you live in grace, what is it? Moun ki bò kote w la ki gen pwoblèm. That person beside you who has problems. Ou dwe lonje men ba li. You must reach out to them. Lè w pa viv nan gras, When you're not living in grace, otomatikman ou viv nan lalwa. Automatically you're living in the law. Nenpòt moun ki gen pye l chape, Anyone who has the, premyè reyaksyon se kondane pou kondane l. You have the first Premyè reyaksyon, li pa gen dwa antre legliz la ankò. The first reaction is to condemn. Li pa gen dwa kote nou ankò. They shouldn't be next to us. Paske l fè dis. Because they have done this. Paske l fè dat. Because they have done that. Men maten an m ap di w, This morning I'm letting nan peryòd gras sa nou ye la, this period of grace li pa vini pou l bay lanmò, lagras pa pote lanmò. Grace doesn't Lagras pote lavi. Grace brings E sa k fè si w gen gras la anndan w, When you have grace, se lavi ke w dwe bay. You must give life. Si w ap viv Pannkòt Kris la, lavi w dwe ap bay lavi. Kèlkeswa kote w pase, ou dwe bay lavi. Everywhere you go. Lavi nan travay la. Lavi nan kay la. Lavi nan madanm nan. Ale la non. Ou menm mari, ou dwe met lavi nan madanm ou. Bon, speechless. Mwen, speechless. Mwen, Life with your wife. Life. Reyaksyon li pèdi nan pawòl. Amen. Alelouya. Alelouya. Lavi, byenneme. Tout kote w pase dwe gen lavi. Everywhere you go must E sesi, sa m renmen nan lavi sa. What I like about it, Se pa yon fake life. It's not fake. It's a real one. It is real. It's a real one. It is real. Oh, pa gen lajan, m ap souri. You don't have money, but you smile. Oh, Pastè Abraham, sa k ap pase w konsa? Pou mizè m konn ou an. No, it's not about my struggles. It's all about my Jesus in my life. It's all about my Holy Spirit. Amen. Èske w la avè m jiska mentnan? Yes, Lord. E maten an, kite m di w lavi sa w p ap jwenn li ni nan travay ou. You're not gonna find it at work. Ou p ap jwenn li okenn lòt kote si se pa nan Jezi. You're not gonna find it anywhere else but in Jesus. E se poutèt sa. That's why. N ap di w ou pa t gen kapasite pou te pran libète sa. You didn't have the capacity to take that liberty. Ayisyen te gen kapasite pou l te pran libète nan men Fransè. Haitians had the capacity to take it from the Ameriken te gen kapasite pou l te pran libète nan men kolon yo. Americans had the capacity to take it from Men nou lèzòm, But we, nou pa t ka pran libète nan men Satan. We couldn't take liberty from Satan. Nou pa t ka pran libète nan men peche. We couldn't take liberty from sin. Nou pa t ka pran libète nan men peche, byenneme. We couldn't take liberty from sin. Sinon ke Bondye, But from God, dans sa bonté, in His grace, selon le bon plaisir from His good pleasure, de sa volonté, from His good will, li chwazi ba nou délivrans. He gave us the grace. Ou bezwen aksepte délivrans sa. You need to accept the deliverance this morning. Lè délivrans sa antre lakay ou, When it comes upon you, ou pa janm sonje sa moun te fè w ki mal. You don't remember what people had done to you. Lè délivrans sa antre lakay ou, When it comes upon you in your ou toujou pare pou padone. You're ready to forgive. Menm si moun pa vin mande w padon. Even if people don't come and ask you for forgiveness, but you forgive right away. Lè moun nan vin mande w padon. But when that person Lè moun nan konnen ou ta pral choute l. When they thought you were gonna, ou anbrase moun sa. You embrace that person. E lè w anbrase moun sa, And when you embrace them, ou pa anbrase l pou repwoche l. But you don't embrace to reproach them. Men w anbrase l pou fè l santi l ap viv. But to make them feel that they're living. E se sa Jezi te fè pou mwen. That's what Jesus did for me. Se sa Jezi fè pou ou. That's what he does for you. Li di w fè l pou yon lòt. And he said, do it for another one. Konbyen moun ki pare pou fè sa? Are you ready to do this? E se sa ki ba w aksè pou antre nan syèl. That's what gives you access to reach heaven. An absans de sa, pa gen syèl. Without this, there's no heaven. Mwen regrèt pou m di w ke I regret to say, Jezi ap tounen. Jesus is coming. Jiska mentnan, gen anpil moun ki pa konprann sa. But until now, a lot of people don't understand. Paske yo pa dakò pou antre nan gras. Because they don't agree to come to the grace. Men m ap di w, san lagras, Without grace, san akseptasyon de la gras, without grace, ou p ap ka antre nan syèl. You cannot reach heaven, enter heaven. Ou bezwen aksepte gras la. You need to accept grace. Ou bezwen aksepte délivrans la. You need to accept deliverance. Paske Bondye chwazi ba ou. Because God has chosen to give it to you. Resevwa. Receive it. Paske se jou délivrans pa w la. This is the day of your deliverance. E sa m renmen an, lè gras la rive. When it come, when it arrives. Jezi li pa pran an kont pou l ap di, oh, e pitit entèl ou ye, donk ou pa ka nan gras la. He's not gonna say, you are the child of this person, you're not gonna, you cannot. E pa papa w ki te konn ap fè anpil maji a, ou pa ka antre nan gras la. Is it your dad is a witchcraft person, you cannot enter. Jésus dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués He said, come up, come, all you who are weary, et je vous donnerai heavy laden, and I will give you rest. Blan, nwa, White, black, Ameriken, Ayisyen, Americans, Haitians, Israël, Israeli, kèlkeswa nasyon an, whatever nation, Le Seigneur di w mèt vini. The Lord says, come. L ap resevwa. He's receiving you. Ke Bondye beni w. May God bless you. Alelouya. Gloire à Jésus. Alléluia. Bien-aimé dans le.